rasta. Gen la frè m. Anfòm? Kote w pral la? Sanble yon piti k gen kòb wi. Kòman? So, si pou gen, mwen pou konnen si ou gen, man. Se pa ou menm ki pral di m ou pa gen. Kòman ou menm ki pral di m ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen. Kòman ou pa gen? Misye pral di m li pa gen, men. Misye pral di m li pa gen, ou gen chèn sa nan kou w ap fè kaka, men. Fè kaka. Sa m te konn wè l lakay nou. M te konn wè l lakay nou. Sa bon nèg ki gen kòb. Granmoun yo pa ba w kòb yo pa ba w kòb premye janvye a? Non. Kòman yo pa ba w kòb la? Misye gen kòb sa nan men l. Epi l ap di m li pa gen kòb. Kòman w pa gen kòb la? Fè ka retire tenis nan pye w la piti. Retire tenis ki nan pye w la pa retire. Se sa m panse. Li gentan fè inè, inè 5. Depi maten m ap tann li. Li kite nou menm ki pou fè travay la. Enben nou gen pou fè l. Lè l vini m ap mande l ki kote l te ye. Sa vle di dat sa li pa ta sipoze gentan vini, ou pa konn kisa k pase, si se yon pwoblèm ke li gen. Kite l mele mwen. Men m te gentan deja di sa. Ay. Ay. Bonswa. Timoun. Sa ki la? Si m ta esplike nou sa k rive m la. Pale piti, yo te fè kè moun sote, epi tou. Esplike m. Pandan m ap soti lakay la, epi m ap mache m antre deside. Epi lè m gade, m wè m ap mache m tande yon vwa rele m, lè m vire m wè misye. M ale m mache m vin kote l, misye wouj. M vin kote l, kounya la, epi mesye a di konsa, l ap pran yon bagay, o wi, m gen kòb sou mwen, èske Talè, talè, talè. Talè, ou di w mesye wouj. Èske mesye a gen cheve nan tèt li ou fè koup? Wi, fò ti koup. E menm mesye sa, si m pa manti, ki vòlè telefòn sè m nan. Fò koup la pou li. Fè nou, fè nou, fè misye peye sa l fè. Sa l fè w menm, li pran lajan sou ou? Li pran ti chèn ou te wè m konn vini an. M te pran ti kòb nan bwat ti krè a, li pran l. Tenis mwen ta pral pran. Pantalon m ta pral pran. Si w wè m pa pete kouri, timoun, fè atansyon. Misye sipoze jwenn yon leson, paske sa pa ka rete konsa. Se pa fòt li tou. Se akoz de peyi nou. Se akoz de leta. Ah, pandan se twòp pale konsa, menm tenis la ta sipoze pran tenis. Kòman sa? Bon jan w ap pale la. Sa k pou di w? Sa k pou di ki? Sa k pou di w e pa li k ap mennen, k ap pede fè mal nan peyi a tou. Sa k pou di w sa? Ayiti, ou pa tande Ayiti li sòti? Sa k pou di w e pa li? Ayiti li sòti? Non. Bon m di w. W ap panse ke mesye a vòlè telefòn sè m nan. Nou wè l. Si li te gon ti kilti, li t ap yon ti jan bese vwa l, se moute l ap moute sou nou. Men kounya, men l pran telefòn, men l pran lajan w, li pran chèn ou, li pran telefòn. Menm bon, menm telefòn li pran tou. Fò w reflechi. Non, sa pa ka ret konsa. Fè l peye sa l fè. L ap peye l. Men fò l peye l. Fò l peye sa l fè. M sezi. Fè m sezi wi. Mwen m tèlman sezi. Bon, esplike m. Èske w ap rete nan travay la ou pa kapab? Mwen kapab paske se. Pouki? Paske zòn nan gen vòlè. E vòlè a? E pou fè pridan. Kote m ap pase a tou? Kote sa? Èske w pa ka kouri? Èske w pa ka kouri? Li ka kouri. Silteplè. Fè sa pou mwen. ap ka vin wè nou, men konprann. M ap ka vin wè nou. M ap ka vin fè travay. Donk m ka vini tou, epi m wè nou vin fè travay, m ede nou fè kèk ti travay, men m p ap ka gen jan pou m vini. Ebyen oke. Ebyen pandansetan, pa gen anyen la. Pa gen anyen non. E nan lari a la nou pral achte fè. Sèlman, gen plizyè kòl la. Pa nan. Wi. Dakò. Antre lakay, m te sòti. Ebyen, n ap sòti. Ebyen, oke. I guess. Depi maten m ap brase yon lari men m pa ka janm jwenn anyen. Sanble m pa sou anyen jodi an koz jodi premye janvye m pa ka lakay mwen pou m ap rejwi a fanmi m. Sa w bay yo difisil men. Bon sa m ap fè. Sa k gen la Bobo? Yo rasta. M vin la, m ap vin la, m tande w ap pale pou kò w menm. Sa k genyen? So, jan l ye a menm, fò m oblije pale pou kò m. Men gon rezon menm. So, m ap imajine lotrejou m sòti Ayiti frè m. Depi lè m vini an menm, m pa ko janm jwenn anyen m met nan pòch mwen non. Men ou pa al tcheke travay menm? So, tcheke travay la, se pa yon bagay ki fasil non, apa. Se pa yon bagay ki fasil, pa gen kote m ale m al chèche travay men m pa ka jwenn travay. Men nan ka sa, sa w deside fè? Monchè men, so sa m panse fè men, m pa gen lòt chwa. Se yon blòdè m bezwen men pou n frape men pou n fè kòb met nan pòch nou. Men nan ki fason men? Ou di m yon blòdè w bezwen men w pa janm di m nan ki fason. Sa rastaman nou ye men. Pa rezon ou pral kraze m nan lapawòl frè m. Pou fè kòb pou mete nan pòch ou, premye bagay w ap bezwen. W ap bezwen yon vye bout fè men pou mete nan senti w men. Epi nou pran lari a n al brase sa n jwenn men nou pataje l men. Konsa vi an ye. Men moun ou bezwen oswa ou prale pou kò w? Monchè pou m ale pou kò m. Bezwen rastaman men ki pou fonksyone avè m. Bon. E, avan n al pi lwen, ou gen kran? Wi, m gen kran men. Ebyen, si w gen kran men, si w bezwen kòb pou mete nan pòch ou, demen si Dye vle, vin jwenn mwen epi tcheke yon bout fè men. Epi nou pral brase lari a. Men fò w pran nimewo telefòn mwen tou paske sa ka rive m pa gen kontwòl ou men si w gen nimewo telefòn mwen w ap just rele m. Monchè, m pa gen telefòn sou mwen la non. Bon, m pa gen telefòn sou mwen. Men sa n ap fè. Demen si Dye vle, a menm lè a, tcheke m nan blòk sa w ap jwenn mwen. Wi, pa gen pwoblèm non. Respè frè m. Respè kolòn.